Men koze a, men tèt chaje a, men sa m ta pale a! Men sa m ta pale a! Yes! Bronco Production vous présente Doulè Asefi. Doulè Asefi, un film qui sera très bientôt à l'écran. À l'écran. Asefi! Asefi! Gwo jodi dimanch sa, si w te fin lave, ou ta rantre lakay ou bonè wi. Sa w di a se vre wi matant. Michael al mande travay, li pran refi akoz de konpòteman li. Sa gen la mesye, on ti djòb vin dèyè la wi. E konsa moun mande djòb? E kreyòl m pale mesye, si n ka ban mwen ban mwen, si n pa ka ban mwen pase tchwè. Bon, se n se devan mwen tande. 10 an aprè, Asefi sòti san otorizasyon matant li. Pandan l ap antre, matant lan di. O, lè sa w ap antre, w ap tou ret deyò Asefi. Jidit ranmase Asefi, men se te pou yon bi byen detèmine. Asefi, fò chache yon travay wi. Wi, m ap chache yon travay wi. Amwenske ou ta vin nan biznis mwen an. Ki biznis? Pwostitisyon. O! Asefi, si w pa asepte, ou p ap ka rete nan kay la. Chèlatan sòti depi United States pou l rankontre Jidit, men malerezman. Sa w konnen k pase la? M poko konnen non. Ou sonje ti dam m te montre w sou Facebook la? Enhen. Manzè genlè chaje nèg menm. Telefòn manzè pa janm pran sos non, tèlman moun ap rele l wi. Sa w vle m fè pou ou la? Ti ankèt m bezwen mennen sou li. Ou poko wè anyen toujou. Jis yon kesyon m ap poze w. M ta renmen konnen poukisa w antre nan domèn sa a, nan domèn sa a. O mesye, poukisa w pale avè m rèd konsa? E pa yon bagay ou vin fè epi w ap vin fè m tout lalwa sa la. Jidit menm p ap bay piyay. Tande Jidit, kite m di w byen, gwosè penn sa a, gwosè doulè sa a Asefi sibi, epi w jwenn mwayen ou lage Asefi nan pwostitisyon. Tande, Asefi pa bò kote m nan tande, babay. Asefi pa di w kote l ale? Oh! Yes sir! Un film de Ralph Rodney, réalisé par Bon Compte Production, avec la participation de Naïka Alcindor, Sandra Chéry, Alcindor Micheline, Rodney Raphaël, Michel Alcindor, sponsor officiel, Prestige, Marché Titoni, Inocel, American Airlines, Prana, UDEP École Professionnelle, Écrito Shop, GVR, Girardo Vision Record, Bienvenue Autopark, Radio Télévision Caraïbes, Ticket Magazine, Télé Créole, Radio Télé Guinée, ak Télévision Nationale d'Haïti. Pour plus d'informations, appelez au 39 34 12 86, 36 37 17 16. Ou tande, 39 34 12 86.